Byenveni sou chanèl paw la King 509 Haiti. Jodi a nou pote pou ou Shabba ki tounen avèk madanm li. Yè madan Shabba te fè yon pòs sou Instagram kote l te di konsa, men bon nouvèl, madan Shabba ap still rete madan Shabba pi rèd, ou pap ka kraze ekip solid sa, al anba ti egri kite ipokrit wayan. Daprè ou, poukisa Shabba tounen a madanm li? Kesyon k ap poze. Men, pou m byen di w, moun yo te gentan gen yon vi ansanm. Yo gen pitit ansanm e lè Shabba ap gade Smith ki Smith, Smith pran kou, li tounen. M pa bezwen di w pou mwen menm Shabba, si m pran kèk ti kalòt, m ka tounen vin jwenn madanm mwen. Avantaj ki gen nan relasyon an, moun yo marye. M ap pran yon ti poz, m ap tounen aprè pou m vin prezante w 4 atis ki fè plis like sou Instagram. Epi pa bliye abòne avèk chanèl paw la ki se King 509 Haiti. Nou tounen byen rapid pou n vin prezante w 4 atis ki fè plis like sou Instagram. Premye moun nan pa lòt ke Wendyy Traka a 61 mil like. Depi se bagay ki gen zafè fò popilarite nan zafè mizik ayisyèn nan, ti nonm sa toujou pran tèt lis. Wendyy Traka. Dezyèm moun nan pa lòt ke Rutshelle Guillaume a 56 mil like. Twazyèm moun nan pa lòt ke Chichi 55 mil like, fanm ki te sale King nan. Katriyèm e dènye moun nan pa lòt ke Roody Roodboy 42 mil like. Ann fè yon ti analiz, m ap pran egzanp Roody Roodboy, Chichi, Rutshelle, tout moun sa yo gen plis moun k ap swiv yo ke Wendyy. Epi Wendyy toujou gen plis like, plis comment ke yo. Sa k koz sa? Èske se paske chinwa yo fokis, chinwa yo mande anraje? Hein nou di m. Kòm Wendyy, fanatik Wendyy yo pa negosye Wendyy tou. E youn nan avantaj Wendyy genyen, Wendyy se sèl rapè nan rap kreyòl, m pap di rapè sèlman, sèl atis nan mizik ayisyèn nan fanatik li plis sansib pou li. Ankò yn fwa n ap kwaze nan yon lòt videyo, pa bliye abòne avèk chanèl paw la King 509 Haiti, epi n ap kwaze pou yon lòt videyo, baww.